Byenveni chanèl m pou jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou kote ke m vin pale de Jenny Queen, Fednaelle, tout sa nou dwe konnen de yo. Si sijè a enterese w, bay videyo a yon like si w renmen l e abòne a chanèl la kounye a si w poko fè sa e aktive ti klòch la pou w pa rate okenn videyo sou chanèl la. Fè sa kounye a, se gratis ou pap peye yon goud pou fè sa. Enstale nou byen pou nou ka konn tout bagay de Jenny Queen e Fednaelle. Fednaelle François ke anpil nan nou rekonèt sou non Fedna, li fèt 7 fevriye 1992 Lagonav e manman Fednaelle te rele Rosana Joseph e papa Fednaelle te rele Gilbert François. E pou tout karyè Fednaelle François li pase nan 3 travay sèlman e premye a rele Web Vision e dezyèm lan rele ONG, twazyèm lan rele Paryaj Pam. E an 2015, Fednaelle François ta pral rantre nan yon pwodiksyon ki rele Ajapdep ke anpil nan nou rekonèt sou non Wilmix Prods. Li se yon pasyone de sinema e li patisipe nan anpil gwo feyton tankou El Atogache, Maryaj Lib e ak anpil lòt feyton ankò. Fednaelle François se yon aktris, yon senaris, li ekri anpil gwo feyton tankou My Fake Friend, Passion, Mauvaise Belle-Fille e tout sou chanèl li an e map kite link chanèl li a nan deskripsyon videyo an, nou ka pase vizite l koz feyton yo vrèman enteresan. E m ret kwè nou sot konnen tout sa ke nou pat konnen de Fednaelle e enstale nou byen pou nou ka konn tout bagay de Alexandre Esther. Alexandra Esther ke anpil nan nou rekonèt sou non Jenny Queen, li fèt 8 janvye 1996, manman Jenny Queen rele Cassandra e Jenny Queen ta pral kòmanse premye fim li nan menm pwodiksyon avèk Fednaelle François e premye fim Jenny Queen te jwe ki te rele Les sorcières du foyer. E nan menm fim sa nap jwenn Strong, Fednaelle, Gina, Tania, Johnny ak anpil lòt atis ankò. Jenny Queen ekri anpil gwo pwojè e tout disponib sou chanèl YouTube li an e map kite link chanèl YouTube li a nan deskripsyon videyo an pou nou ka pase vizite l koz li poste feyton ki vrèman enteresan. Jenny Queen ekri anpil gwo pwojè, tankou Move Sè ki te fè fè plis ke 13 mil dola ameriken sou YouTube, e Jenny Queen ekri Elizabeth. Jenny Queen e Fednaelle tou 2 te konn jwe nan menm pwodiksyon e aprè yon trajedi ki te pase nan lavi 2 aktris sa yo, sa te vin fè yo pa jwe nan menm seri ankò, e MK te pwopoze Fednaelle e Jenny Queen 20 mil dola pou yo jwe yon seri ki gen 20 epizòd sèlman, e Fedna te deside refize pwojè sa. E si pwojè a te reyalize, Jenny Queen avèk Fednaelle t ap antre anpil kòb. Espas kòmantè yo se pou nou menm, pa bliye bay avi pa nou kòmantè pou di èske w ta anvi wè Fednaelle e Jenny Queen ap jwe nan menm seri ankò. Mwen menm pèsonèlman, m ta anvi wè Fednaelle e Jenny Queen ap jwe nan menm feyton. E m ap tann repons nou tout nan kòmantè a. Swiv chanèl la sou Instagram sou menm non an Youn Prod se la n ap jwenn mwen pi aktif ap pale avè nou. Mèsi anpil paske w te fin gad videyo a jiska lafen. Se te yon plezi pou m te pataje videyo a ansanm avèk nou. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan lòt videyo sou menm chanèl lan ki se Youn Prod.